Fanatik, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, ki aktivite? Mwen, mwen nan lari an, e m vin gade kòman karantèn nan ye. Malgre karantèn nan te fini, men yo double karantèn nan ankò pou 7 jou. Polisye yo ap tyeke moun, y ap tyeke si ou gen pèmi de sikilasyon. Si ou pa genyen, yo riske ba w multa, ou riske peye amand. E mwen menm tou yo tyeke m, alò m te fè ti retisans, men aprè m vin pran konsyans kowonaviris pa yon jwèt. M te oblije ranka kò m e m avanse pi lòt bò. Paske m pa t vle. Pandan y ap kouri dèyè m nan, se pou byen m yo ye. Menm jan lari a vid, pa prèske gen moun, jan n ap konstate a. Si n ap avanse anndan plas la, pa egzanp, e vid, n ap pran jodi an, m ta ka di vandredi, e plas la t ap chaje moun, lari an t ap vrèman chaje moun. Men, jan nou wè a, bagay yo sanse bloke. Men kanmenm, fòk yon moun ka eseye tande konsiy otorite yo, paske fò ret lakay ou. Ret lakay ou se pi bon bagay la ap ye. Ret lakay ou, sa vle di si w sot nan lari, ou p ap pote viris la lakay ou, al bay. Si w ret lakay ou, viris la p ap vin lakay ou. Men si w sòti nan lari, viris lan, li gen tout chans rantre lakay ou paske se nan lari a l sòti. Nou nan Plaza de Alma, ou ka konstate kòman bagay yo ye, plas la vid. Pa gen vrèman vrèman moun nan lari. Rezon paske yo rebay karantèn nan ankò pou 7 jou.